Ou wè lè w fin pase Kafou Ti Sous la, mèt di w Enpas Wayal nèt. Ok. Bò legliz Ajifò a. Ajifò a epi w ap annik rantre epi w ap wè, depi w annik parèt w ap wè kijan. E yo mètdam anpil. M wè ti kay, ti kay, ya, ya. Ah, ya! Epi se la yo baze menn. Ou wè pran ti kay la kòmsi pa gen anyen. Epi se la dyaman m nan ye menn. La dyaman m nan kache menn. E si w konnen l la poukisa w pa al pran l menn? Kote ti chen w lan k ap pran pòz jape tout tan menn? Yow, m p ap kab pran, sa k fè m p ap kab voye misye, misye nèg ki toujou anlè fè bri menn. Èske w konprann? Men m konfye w misyon an, èske w konprann? Sa vle di depi m pa jwenn poul, pote pay. Alèz. Sa vle di si m pa ka vin a dyaman an, big man, vin a demwazèl la. Vin a demwazèl. Depi demwazèl la la, n ap gen dyaman menn. Rasta ap kouri kote l sou tèt. Ou byen di menn, n ap gen dyaman. Ya. Ok menn. Paske e kondisyon m gen avè w menn. Ok. E sa k fè m pa voye lajan ba ou ankò. Sa m ba ou a, ou te kòmanse epi e dyaman n ap tann. Fòk misyon fin akonpli pou nou ka fè lòt antant yo. Te Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Se li menm sèl ki Bondye. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Bondye di, Repentez-vous, kanta Kris retounen. Tanpri asepte Bondye. Se Bondye sèl ki Bondye. Sèvitè papa mwen, asepte Jezi tande. Wi, wi, m kenbe fèm, Jezi ap vini. Lè l vini, pou l jwenn nou pwòp tankou lanèj. Paske se Jezi sèl ki ka retire nou nan sa nou ye a. Oh! Papa, misye vin kanpe dèyè mwen. Papa vin kanpe dèyè mwen. Ou sonje w te rale zam sou mwen? Ou sonje w te rale zam sou mwen? Ou sonje w te rale zam sou mwen? M ap fout pete tèt ou jodi a. Ah. Di non monchè, se Jezi m ap ba w. M te wè si w p ap gade sou vijilans. M ap gade sou vijilans. Jezi renmen w blan. Non, non, pa bezwen vin jiske la monchè. Jezi renmen w. Oui, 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 oui. Merci de toutes les façons. D'accord. Je vais lui appeler. Oui. Prends bien soin de toi. Ok, monsieur. N'oublie pas de faire la charité aux autres. Oui. Et voilà. On bonnonm, 300 dola m ka. Ala, kounya la, ou wè li? Ok, ok. Yè swa, m reve m wè mò manman m ki pote de lo bòlèt ban m. Lè m di l tonbe dyab, li di m konsa, menm lè m pa gen kòb pou m jwe bòlèt la, l ap fè yon moun pot kòb la ban m. A! Monchè! Dat m ap priye, m poko fout janm jwenn yon lajan atè. A, poutan kounya men mò a di m, li ban m de lo bòlèt, kounya la, li di m l ap fè yon moun pot lajan ban m, men non an pot lajan ban m vre. Tout bib la nan yon kote. Ay jwe bòlèt an papa. Pou fè de lo djakpòt la. Hein? Ou wè li? Api pa yo di pa gen mò. Nan ki levanjil m ye? Kounya la, Big Antwàn m pa sou ou menm. M pa sou ou menm la. M pa sou ou menm. Men mwen, men mwen, men mwen. A ki bagay w ap plede fè moun kontan monchè? Dakò, pa fòt mwen monchè. Hein, sa w gen? Se yon bagay m ap chache lakay la, m pa ka jwenn li. Ou konnen m pa ka al men vid Lamontay menn. M pa pale ankò. Fò m ba w ofrann menn. M pa pale ankò. A pè kolo, sa w gen la? M gentan priye kontan m la, nèg an m pa pale ankò. M gentan fè tout sa pou m te fè nan blòk lan la, m pa pale ankò. Pè kolo, lè yon moun nan levanjil papa, ou fòk ou gen pasyans wi. E ou k konnen. W ap mete m anreta epi w ap bagay, w ap bagay kò w, ou rete chita kay w. Mwen menm m ap Pè kolo, ou pa bezwen fache. Se sèvis Bondye n ap fè, fò nou gen pasyans pou nou fè l. E mwen ann ale non. Ann ale frè m. Ou genlè pa fwen nan levanjil non ou. Fòk ou kite bagay pou sèvi Bondye. An nou manje isi pito. Isi, l ap pi bon. Sa ap pi kout. Se! Pè Kolo! Monchè o, sèvi Bondye se yon bèl bagay. E ou konnen. A monchè, m pa kache di w m kontan anpil. M pa regrèt m aksepte Jezi. Ooh, Pè Kolo! Ay, ay, ay. Tèt chaje. Big fon ti tann mwen la. Tann mwen la. Bay ma regle w bay la. Tande? M bay fon ti tann mwen. Tann mwen la. Ok. Sitwayen kòman ye la? Ou anfòm? Sitwayen kòman ye la? E nou la wi. Eben nou la n ap bouje. Wi, silvouplè, ou te wè Anmore te pase nan blòk la pou mwen? Anmore? Non, non. Li pa pase? Li pa pase, non. Oh. M pa konnen li pou maten an. Ok, ok. Menm lè la kouran vini an, li pa pase. Ok, ki boul ou wè k te bay yè swa la? Yè swa, e 75. Fè maryaj la. Wi, m fè maryaj la. Ou di m bagay la 600 goud. Wi. E 500 goud, 07 600 goud. Se sa, se sa. Ok. Bon, m ba. Mezanmi eske kou sa bèl papi ap prepare a ap pase vre mezanmi? Eske lap rive bon sou rasta a konsa vre janl pansel la? Antouka nèg yo ap jwe kout ke kout pou yo repran dyaman pou yo regen dyaman an posesyon yo ankò. Sa kap fèt tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Willy prod la ou menm ki poko abòne a chanèl sa m konseyew fè sa pap regrèt. Ou menm ki poko fè pati de fanmi an e ou menm ki renmen travay la m mande w abòne a chanèl la pa bliye voye yon fanmi w yon zanmi w vin abòne a chanèl la ki toujou pote analiz pou ou. Ok jodi a nou vini avèk yon analiz jan nou toujou fè l la sou feyton sa ki se dil pou dil e dil pou dil la nou pap jwenn li sou lòt chanèl ke sou chanèl kafe kreyòl TV an e nou konnen kote Staff moun sa yo mete tèt yo ansanm pou yo pote plezi pou nou e m konnen nou renmen feyton an anpil chak fwa nou fin wè yon epizòd lèl fini nou anvi wè lòt sa kap vini an ebyen nan epizòd sa k te pase a la nap swiv nou wè kòman bagay yo te dewoule nou wè kote Atougang te rankontre avèk bèl papi yo tap planifye kòman pou yo rekipere dyaman e nou tout konnen dyaman kote li ye deja se lakay malpougra e malpougra ki genyen 2 idantite ki se rasta pengpong e malpougra ebyen nou wè nèg yo ap mete yon plan sou pye la pou yo rekipere dyaman kout ke kout ebyen kounya bèl papi ap esplike ki kote yap jwenn rasta pingpong. E poutan nou konnen deja Atougang se nèg lari a li ye te gentan konn kote yo kapab rankontre avèk nèg yo. Kounya la bèl papi mande Atougang pou li antre nan baz la si l pa jwenn dyaman pou l vini avèk avèk Niya. E Niya nou konnen deja Niya se mennaj Malpougra. E m panse si yo mete men sou Niya, Malpougra ap fè tout sa l konnen pou li kapab rekipere l kout ke kout. Ebyen, se sa nèg yo panse la kounya paske n ap swiv Bèl Papi gentan di konsa depi Niya nan men l, Malpougra ap pote dyaman an vini. N ap swiv la nou wè kòman Je Klere vin pote tèt li tounen e nou te ap swiv nan epizòd ki pase yo pou moun ki konn gade feyton an deja. Je Klere ki t ap di konsa li bezwen pou l touye Bèl Papi e nou wè l rive lakay Bèl Papi e Bèl Papi te gentan wè l anvan. Bèl Papi te rale zam ni li menm rele Anpami, Anpami bay Je Klere kont presyon e. Anpami te menm vle pou l te tire misye, nou konnen Anpami son nèg ki cho deja. Anpami vle pou l te tire Je Klere. Men Bèl Papi pa t gen entansyon touye misye. E jan n ap swiv la, Bèl Papi anvi repran l nan ekip la ankò. Men èske Bèl Papi kapab fè misye konfyans vre pou jan n tande l t ap di li bezwen touye Bèl Papi? Nou tande l ap di bèl papi l pral di l ki kote l kapab jwenn rasta ping pong, tout bagay sa yo e nou wè lè l te rankontre avèk rasta ping pong, lè l te rankontre a malpougra, ebyen li te di malpougra se papa m ou ye, w ap toujou rete papa m, tout bagay sa yo. Pè Kolo menm, Pè Kolo ki p ap kite, Pè Kolo toujou ap panse ak tout sa l te konn jwenn nan lemond, li anvi kite levanjil la e nou wè kòman se Big Antwàn l ap bay chay pote l ap di Big Antwàn ou genlè pa fran nan levanjil la. Ebyen nou wè kote nou wè kote Pè Kolo te gentan kouri pou Afriken an lè l te rale zam nan epi menm Afriken sa al ba l kòb e l di se rèv li te fè l te wè nan dòmi yon mò ki te vin ba l bòlèt e yo te di si l pa jwenn kòb y ap fè l jwenn kòb la ebyen l te jwenn kòb la vre. L al jwe bòlèt la. E malchans pou li, kote l al antre, kote bòlèt sa ye a, Niya ki al tonbe sou li. Gon epizòd kote l t ap konseye Niya, li t ap bay Niya levanjil, e kounya se Niya k al soti sou li nan yon bank bòlèt kote li gentan mete, li mete Big Antwàn tann li, li di l ap vini l pral regle yon bagay, epoutan se bòlèt la, chache konn ki bòlèt ki soti. Epoutan kote nèg yo prale se nan misyon yo pral bay levanjil. Mezanmi, èske nèg sa ap janm ka fè yon bon levanjil vre? Na di kisa nou panse nan kòmantè la. Guys, nou konnen l deja, m ap toujou pote bon bagay pou nou depi se yon bagay ki tonbe. Pa bliye abòne a chanèl Willy Prod la e pa bliye al gade rès feyton sa sou chanèl Café Créole TV a. E feyton sa ou menm kal tonbe sou li premye fwa wap tèlman renmenl si se premye epizòd ou gade ladann wap tounen al gade tout rès yo paske feyton an bèl anpil e pa gon epizòd ladann ki pa bèl tout epizòd yo bèl. Se tout sam te pote pou nou nap wè nan yon lòt videyo trè byento babay.